Bonjou, bonswa, zanmi entènot nan Bravo. E aktyèlman la, e nou devan Palè Nasyonal. E nou devan Palè Nasyonal, kote ke anpil moun vin depoze jèb flè e nan memwa e prezidan Jovenel Moïse. Two long. Talè m ap bay. La a nou devan e Palè Nasyonal kote ke anpil moun vin depoze jèb flè, mezanmi entènot. Ekselans, jan w te di l la, lè w fin ale, men moun pa w yo sa y ap fè avè l. Men moun pa w yo sa y ap fè avè l. Men moun pa w yo vin depoze flè sa pou ou. E n ap tann ou fin antere. Lè sa a, y ap manje tout rès fanmi w yo tou. Depoze pou nou epi deplase silvouplè. Gen moun ki ap fè pou rantre, ba yo fè ti espas pou nou. On ti bak pou mwen, silvouplè. On ti bak, silvouplè, moun ki fini yo. Wi, tout moun ki fini. Ann avanse dousman. Ann ouvè, ann ouvè. Prezidan, m vin depoze sa nan non w. San w p ap koule pou granmesi. San w koule pou nou. Enben, batay lan fèk kòmanse. Nou mèt met balèn yo devan. Apre sa m pral fè ranje. Ok. Depi n fini. Ya, e plant la. E Rose, la. On ti bak pou mwen, silvouplè. Bak pou mwen, silvouplè. Asasine prezidan an, e nou menm nou di yo se ni kote pa paske prezidan an te klè, li te di ke ekip pa l la ki pa travay avè l. Nan yon sit la, li di ke militan PHTK, ikonpri e pati nou senbolik pou le prezidan. E n ap lanse yon sinyal klè pou di balèn sa yo ki nou menm ki pa janmen pou n di avèk jistis nou an, degaje pou mèt Jean-Jacques. Nou pa pè lanmò. Nou pa pè lanmò e nou p ap abandone. Nou p ap abandone rèv prezidan Jovenel Moïse la. Nou p ap abandone batay prezidan Jovenel Moïse t ap fè pou elektrisite. Nou p ap abandone batay prezidan Jovenel Moïse t ap fè anndan peyi a pou yo respekte lajan leta a. Paske prezidan Jovenel Moïse te di, piga nou foure dwèt nou nan. nan dyakout pèp la. E l mouri pou sa l t ap di yo, li mouri pou batay li t ap fè yo. Nou menm, kòm nèg k ap fè politik anndan peyi a, nou konnen la politique ne meurt jamais. La politique vit toujours. Ebyen, n ap kontinye fè politik, men nan dèy prezidan an, nou mete politik la de kote, n ap mete politik la de kote, n ap pataje pèn nou, n ap pataje dèy nou avèk prezidan Jovenel Moïse, avèk yon bouke flè pou nou montre l afeksyon nou, pou nou montre l atachman nou, pou nou montre l lanmou ke nou te pote nan kè nou pou li. Josias Benoît. Vwala, zanmi entènot, nou twouve nou devan Palè Nasyonal, kote ke anpil moun vin depoze jèb flè an memwa de prezidan Jovenel Moïse, zanmi entènot. M salye laprès nasyonal kou entènasyonal. E non mwen se Dorcin Vil Antonio, ke tout moun konnen yon konbatan ki fè tout manifestasyon ki gen toujou ap pran lapawòl, ki te toujou ap di pèp ayisyen, nou gen yon sèl zanmi k ap defann nou ni nan bon tan ni nan move tan, li rele Jovenel Moïse. M te di pèp la, rann mwen sèvis, vote prezidan Jovenel Moïse pou nou. E pèp la te chwazi vote prezidan Jovenel Moïse pou nou nan yon sèl kout kle. E lè prezidan an monte sou pouvwa, nou wè tout batay ke l ap mennen pou l wè si l a demaske peyi sa a anba yon seri de kolon, anba yon seri de nèg. Mande nou ki kote yo soti, mande nou nan ki batiman yo te vini. Yo pile tè sa a, depi lè yo fin pile tè sa a, yo di tè sa a se pou yo l ye, pou byen manman ak byen papa yo. Ebyen, pandan yo pile tè sa a, yo manniganse tout fòm ki genyen pou nou menm ki pitit tè a, pou n mete, pou n rete anba zèl yo, pou nou pa janm jwenn endepandans nou. Prezidan Jovenel te frape pye l. E prezidan Jovenel te sèmante 7 fwa 77 fwa. Fò pèp sa a, fò l kapab kale je l jounen jodi an. E n ap di prezidan Jovenel mèsi pou kale je nou, pou montre nou vrè èlmi pèp ayisyen, vrè èlmi peyi Dayiti. Ebyen, se mesye kolon sa yo. Ou goumen, ou goumen. Tout sa w fè ki bon, yo di e pa bon. Ebyen, jounen jodi a la yo. Vwala, zanmi entènot, nou toujou anfas palè nasyonal la, e kote ke. La famille Dosado, nou pa te fè Bwa Kayiman pou n sèvi etranje. Yo pa te fè Bwa Kayiman pou n sèvi etranje. Nou pral lòt bò lakay papa mwen. Pati chemen an fini pou nou. Lè n a rive lòt bò rivyè a, papa m va ban m fòs pou m travèse. Prezidan Jovenel, bon travès. Se pa tou mal ou t ap fè nou menm pèp ayisyen. Ou se youn nan prezidan ki pase ki sanble avè nou. Ki te moutre tout bon se ou menm menm ki te nan nou menm, ki t ap travay pou nou. Avan 5 an, nèg yo, oligachik la, nèg yo asasinen w. Men yo asasinen w pou de bon. N ap di w prezidan Jovenel, ou mouri, men rèv ou yo p ap mouri. Paske nou menm militan PHTK ki te goumen, ki te fè 20 mwa, 20 mwa kanpay, nou di jodi a, nou p ap kanpe, n ap kontinye batay la. Prezidan Jovenel, bon travès! Men militan ki te mete w la yo, yo kontinye vivan toujou. Sa vle di rèv ou yo pa mouri. N ap swete Madam Martine Moïse bon retablisman. N ap di w konsa, mare senti w sere, paske batay la fenk kòmanse. Mezanmi, pèp ayisyen an, nou pran nòt. Nou wè kijan mechan, nou wè kijan kriminèl, oligachi sa yo, boujwa santi sa yo, nou wè nan eta y ap mete yon peyi. Jodi a nou gen yon chèf, yon nèg ki mete nan Desalin pou l goumen tout bon, pou l di fò nou jwenn vrè chanjman Ayiti reve a. Men jodi a, men sa yo fè ak lavi l. Yo tiye l kòmsi l te kriminèl la. Yo tiye l kòmsi se li ki te gwo asasen an. N ap di nèg sa yo, yo pa ka viv pi lontan ke sa toujou. N ap swete jistis pou prezidan Jovenel ak fanmi li. Manipilasyon nèg sa yo ap fè nou trayi. Pati chemen an vini pou mwen. N ap envite laprès, Johnny kite m fini N ap envite laprès depi aprèmidi a a 5 è nan lokal delegasyon de Lwès, veye patriyotik prezidan Jovenel la ap kòmanse. Aprèmidi a a 5 è nan delegasyon de Lwès. Veye patriyotik la ap kòmanse, l ap kòmanse a 5 è pou 9 è di swa. E si prezidan Jovenel fè 3 zan nan mòg, n ap fè 3 zan, n ap fè yon veye patriyotik. Nou espere prezans tout moun, n ap atann laprès nan delegasyon de Lwès chak jou Bondye mete. Ok, mèsi. Nou menm nou se de moun, de demokrat. Nou pa vin la, nou pa vin goumen ak moun. Men prezidan Jovenel, san l koule a, n ap jwenn jistis. Kòm yo pa vle wè PHTK, laprès t ap plede joure tout moun, fè tout moun rayi prezidan an. Laprès jodi a, m kwè n ap pran sa kòm egzanp pou nou di prezidan Jovenel e pa t ènmi nou l te ye, se te ènmi moun k ap tòtire pèp la. Mwen menm jodi a, m kwè e dènye prezidan nou ki sipoze mouri, prezidan an mouri san l koule pou Ayiti. M kwè nou tout ap pran konsyans. E jodi a, chak frè sa koule, paske nou menm o nivo de Alyans Demokratik, konviksyon nou ki fè nou vin la pou nou fè. Lanmò prezidan Jovenel, lè nou aprann sa nan lè n aprann li, ke lè nou ta sipoze ap dòmi, wè tout peyi a te reveye. Yon bagay ki fè nou mal jis nan kè. E nou pap janm ka bliye prezidan Jovenel ki mouri, ki t ap goumen pou koz pèp ayisyen an. Koz pèp ayisyen an jodi a, nou ta vle ke laprès pran l an chaj pou l pa pyetine tout mesaj prezidan an te konn voye. Fòk nou toujou difize yo, mete yo vivan, prezidan an mouri men nanm li ret vivan nan peyi a. Nou pap janm bliye w. E pa gen anyen k ap fè nou bliye w. Rasin nou fon nan tè menm jan ak tousen Louvèti. Menm lè yo touye nou tout ki la a, men gen lòt nèg k ap pran lari. Nou pap bliye w jeneral. Leve tèt ou papa. Pike papa. Nou pap janm bliye w. Vwala, mezanmi entènot yo, se konsa, e anpil moun ap depoze jèb flè an memwa de prezidan Jovenel Moïse. Gen anpil bouji tou ki limen atè a. Men nou menm, Lekay Media Show, nou la, nou fè deplasman epi nou kapab fè w viv e kijan sa ye, zanmi entènot. Donk, chak grenn moun ki gentan mete anba live la, eseye pataje l. Pataje l pou plis moun kapab swiv sa k ap fèt la. Depoze flè pou ansyen prezidan Jovenel Moïse te asasine le 7 jiyè dènye. Vwala, zanmi entènot, nou toujou, nou toujou, nou toujou prezan e anfas Palè Nasyonal la, kote ke nou wè ke anpil moun vin depoze jèb flè, sa se jèb flè moun yo vin depoze la an memwa de Jovenel Moïse. Anpil omaj avèk ex-prezidan yo ki se Jovenel Moïse, nou konnen ki te pèdi lavi li nan rezidans privye li apèn le 25. Ok, jou ki te 6 pou vè 7 jiyè 2021. Zanmi telespektatè, n ap di w mèsi dèske ou menm ou t ap swiv nou. Non, pa lòt sans monchè, pa fè. Atò. Nou toujou nan espas kote ki ap depoze jèb flè pou prezidan Jovenel Moïse. Sa mobilize, sa ranfòse fòs yo pou n di sa nou vle, pou denonse lemonn, pou denonse lemonn, pou n fè kwè nou denonse sa nou vle. Lanmou, linyon. Nou pa tande lajwa. Ayibobo Kawina, nou pa nan lagè. Nou nan lagè, nou pa nan lagè. Prezidan Jovenel ayibobo kouche. Ou mouri Bondye ap baw jistis a lwa yo. Bondye kap baw jistis a lwa yo prezidan. Bondye ap baw jistis a lwa yo prezidan. Nan lanmò papaw te la avèw. Nan lanmò papaw Etienne Moïse. Map la avèw mwen menm prezidan se Jodi a e jou yo fè sa pèsòn pa konnen. Jodi a e jou feray la. Yo ekspoze w wi. Nou pran gason lagè wi. Fè kagoch kòche a wole wi. Si nou batay nou bay tè sa. Nou bay endepandans nou devan zye lemonn. Ou mouri konsa devan zye lemonn. Nou pral gade l konsa. Tout ti pechè yo. To ou ta w ap peye l. Ou gen zam, ou gen lajan, ou pa gen lavi. Ou gen zam, ou gen lajan. Gade bandi, ou menm ki te blokè, ou menm ki fè kominezon. Ou gen zam, ou gen lajan. Ou pa gen lavi. Bondye lavi a gade. Si l ba w pouvwa, ou dwe di tout moun ki nan tè a, w ap kase l. Men si l pa ba w pouvwa, w ap met Cafán te está pegado a la cara, loco. Li mouri pou mwen, li mouri pou nou tout ki la. Loco, le puto teléfono. Pitimi san gadò non. Li sot nan yon fanmi wi. Menm jan avè m wi. Mwen jodi a nan sa sa. Mwen moun pa gade pou anyen. Jodi a jou, bon kou, travay, fè travay. Aouch, aouch. Cuidado, cuidado, cuidado. Youri. Youri! Vwala, zanmi entènot, nou toujou nan espas kote ke anpil moun ap vin depoze jèb flè an memwa de prezidan Jovenel Moïse. Ebyen nou menm, nou la, nou sot la, se pou nou kapab fè w viv an dirèk kijan sa ye, zanmi entènot. E nou wè ke yo monte yon drapo a demi ba. E jan ke n ap swiv sa la, yo monte yon drapo a demi ba e kote ke yo vin depoze jèb flè pou prezidan Jovenel Moïse la, zanmi entènot. E n ap raple w ke nèg ak zam te asasinen l nan lannwit 6 pou rive 7 jiyè 2021, zanmi entènot. Men nou menm nou la, nou sou plas pou nou kapab fè w viv kijan sa ye. Nou gentan wè plizyè balèn atè ap bouji avèk plizyè jèb flè ke moun vin depoze nan memwa prezidan Jovenel Moïse ke nèg ak zam te rive asasinen anndan lakay li nan lannwit 6 pou rive 7 jiyè 2021, zanmi entènot. E n ap raple w si w fèk konekte, w konekte sou gwo medya a ki se Le Cain Media Show, zanmi entènot. Raple w la, nou toujou nan espas kote ke gen plizyè moun ki vin depoze jèb flè nan memwa de prezidan Jovenel Moïse. Ebyen nou menm nou la, nou fè le deplasman pou nou kapab fè w viv kijan sa ye, zanmi entènot. Si w ap gade atè a la, w ap wè ke plizyè bouji limen nan memwa de Jovenel Moïse ke nèg ak zam te arive touye nan lannwit 6 pou rive 7 jiyè 2021, zanmi entènot. N ap raple w, si w fèk konekte, w konekte sou gwo medya e n ap salye tout moun ki deja anba live la, zanmi entènot. Ann swiv an imaj kijan sa ye, zanmi entènot. Aktyèlman la, nou twouve nou devan Palè Nasyonal. Mesye, a vin dezòd, mesye. A vin dezòd. Madam. Kat nèg vin dezòd, mesye. Zanmi, avan, ah wè. Men ou menm nan kavo w ap fè. M ap refè l ankò, monchè. Mwen di konsa, tyoul sistèm nan, li pi danjere ke mèt sistèm nan. Epi m di w, Prezidan Jovenel Moïse mouri, nou tout vin wè pi klè, je nou vin pi kale, nou wè ki kote lanmò Prezidan Jovenel Moïse soti. Tout jounalis yo ki la nèt wè ki kote lanmò Prezidan Jovenel Moïse soti. Paske tout moun te konnen pou kisa prezidan an t ap goumen. E sa l al manyen yo, se bagay, fò w gen konson fè pou manyen l. E si w gen konson fè pou manyen l, ou ta dwe ap viv nan lespas. Se chak fwa w fè yon aparisyon. Paske sinon, nèg sa yo, y ap envesti sa yo genyen pou yo fini avè w, yo menm pou yo ka toujou kontinye ap fè kapital yo. Kòman w rele? Kòman w rele? Mwen menm mwen se Vwala, zanmi entènot, nou toujou nan espas la, kote ke plizyè moun ki vin depoze jèb flè an memwa de prezidan. E wè li menm poze kesyon ki apwopriye monchè. Gen moun ki ansyen nan metye a la. Mackenson Caché, ou an dirèk sou chanèl Bosta John depi Kanada. Jodi a, ou Mackenson Caché, ou an dirèk sou chanèl Bosta John depi Kanada. Jodi a, ou ap òganize yon aktivite masif pou depoze yon jèb flè an memwa de prezidan. Sa vle di kisa pou nou? Bon, efektivman, jodi a la, kòm tout moun konnen, Alyans Demokratik kont la Tranzisyon an Ayiti, ki se ADETHA, de konsè avèk militan PHTK, nou òganize yon mouvman senbolik. Premyèman, se pou, 1, pou n lanse yon mesaj klè bay ministè de la jistis oubyen jistis peyi nou, pou n di ke rapido presto, fòk yo bay prezidan Jovenel Moïse jistis, paske yo gen pis, yo gen entri nan men yo, yo gen yon ansanm de moun ki patisipe nan krim nan, kòm yo di, ki nan men yo, ke yo degaje yo bay prezidan jistis, Paske nou menm, nou detèmine plis ke jamè pou n kontinye batay au péril de notre vie, paske nou p ap kite kesyon e ankèt se pousuiv vini sou kadav prezidan Jovenel. E dezyèmman, nou vini la pou n di non a lasasina an Ayiti. Paske li lè li tan pou jèn gason, jèn fanm sispann tonbe anndan peyi a. Li lè li tan pou doktè, enjenyè, agwonòm, e pwofesè, komèsan, e moun ki pi mal yo tonbe anndan peyi an, paske jodi an la, fòk nou konstwi yon lòt sosyete, yon lòt Ayiti, yon Ayiti ke tout moun ta prefere. E lòt bagay n ap di, gen de moun ki konprann ke se peyi sa se pou yo. Yo siyen, Ayiti rele Ayiti Toma, se yo k siyen Toma. Nou di ke se byen konte mal kalkile, paske prezidan Jovenel te gentan ouvè je pèp la. Li konnen kiyès ki ènmi yo e nou menm n ap di yo, tout moun ki patisipe nan krim nan, pa kite se pèp la k al chèche yo, paske lè se pèp la k al chèche w, l ap pi fatal pou ou e l ap pi di pou ou. Pote tèt ou vini bay lajistis pou ke lajistis mete w nan prizon e ke ou pije pèn ou kòmsadwa. E nou menm o nivo de l'Alliance Démocratique contre la Transition en Haïti, nou detèmine plis ke jamè pou n kontinye batay, pou n kontinye goumen pou ke nou jwenn jistis pou prezidan Jovenel. Sa sa di nou nan nivo ADK a, ansanm de demach ki kòmanse fèt yo, kote ke nan dcpj yo arive tande plizyè moun e gen enspeksyon jeneral polis la ki mete an izòlman 21 polisye ki te asire sekirite prezidan jou swa sa a. Nou pa bezwen konn kit se ti pyè, ti jak, oubyen gwo zouzoun, ti zouzoun ke yo gen kenbe. Nou menm se jistis nap tann ki pou rann pou prezidan Jovenel pou ke moun ki fè krim sa, ki komèt asasina sa a sou prezidan an, sou gran òm sa a, sou lidè anblematik peyi an ki tap goumen pou mas defavorize a, ke l jwenn jistis kòm sa dwa. Mèsi bokou. Yo asasinen l paske yo konstate ke, li konstate ke te gen twòp gang, twòp vòlè nan elit la. Lè l ap denonse yo ke nèg yo fache. E sesi di, yo asasine, yo pa asasine sèlman Jovenel Moïse, yo manke asasine rèv pèp ayisyen an. Men se domaj, Prezidan Jovenel Moïse se cheval, se cheval la pèp la reprezante kapwa lamò. Menm lè cheval la tonbe, n ap toujou kriye an avan. Paske fòk rèv prezidan an te gen pou Ayiti a, li akonpli. Sa vle di kisa? Sa vle di kisa lè nou konnen se PM Claude ki li menm jiska mentnan ki la, e vin jwenn lòt moun ki te antou PM Claude e minis jounen an Ariel Henry, e kòman rèv ansyen prezidan an ki se Henry pral fè avè rive jan ou di la? Bon, nòmalman an Ayiti gon bagay, se dosye k toujou antre dosye. Kidonk, nou menm, nou kanpe dèyè fineray prezidan an. Kèlkeswa tout sa ki ta gen pou fèt anndan peyi a la, se apre fineray prezidan Jovenel Moïse. M ap di pèp ayisyen an pa okipe moun k ap kreye divèsyon, bagay PM Claude, bagay PM senatè Lambert, sa yo nou poko nan sistèm sa. Sa nou bezwen la a, se jistis avèk fineray prezidan Jovenel Moïse. Kisa w atann de ankèt dcpj la? Bon, m ap mande pou dcpj fè travay li. E m ap mande dcpj tou si l santi li enkonpetan nan ankèt la pou li mande èd lòt kote. E m ap tou voye yon mesaj klè bay ameriken. Ameriken pile sòl la, nou di l byenvini. Men an menm tan, n ap mande l pou l pa pile sòl la pou granmesi, paske pèp ayisyen ap tann yon grenn bagay la a, ki se ankèt prezidan Jovenel Moïse, ki se ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse, ki se ankèt pou yo manyen arete tout nèg ki enplike nan asasina prezidan Jovenel Moïse yo. Pou yon ankèt apwofondi mennen afin ke pou inosan. Pa peye pou koupab. Paske tout moun konn koupab yo, tout moun konnen yo. Tout moun konn koupab yo. Kidonk, m pa vle nèg yo pral dèyè retire, touye kokobe, met nan plas koupab yo. Lè w arete 3, 4 kokobe met nan plas koupab yo, se divèsyon li ye. Kidonk, se yon batay tou nèg yo ap bat pou prezidan Jovenel pa jwenn jistis. E nou menm pèp ayisyen an, se nan sajès nou nou kwè. Nou pa pran lari, nou pa revòlte, se pa paske prezidan Jovenel pa gen moun dèyè l. E se pa paske tou nou gentan lage prezidan Jovenel Moïse. Men se paske nou konnen dosye rantre dosye, pèp ayisyen an pran lari la pou 1, yo pral di pèp la te fè sesi, te fè sela, te fè sela ankò. Kidonk, ankèt pou prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis la kapab bwouye. Se pou rezon sa a, n ap gade tout bagay an silans. N ap swiv, men lè pou nou reyaji, n ap reyaji. Pou n fini, pou n fini, ou di tout moun konnen koupab yo. Men m pral di w bagay zanmi m. Si yon moun vin lakay ou, li di w li pito redwi w peyi an sann. Oubyen li di w ke li pito tiye w, li pito tiye w pase w pa nan benefisye tèl bagay, epi aprè kèlke jou ou mouri. Moun sa sispèk kanmenm. Kidonk, se DCPJ ki pou mennen ankèt li la, ki pou dekouvri vrè koupab la. Sa vle di moun ki nan enstriksyon jeneral yo, sa se yo sa non? Moun ki nan enstriksyon jeneral y ap tande la. Non, bon, m pa prive la. Ansyen patizan PHTK prezan devan Palè Nasyonal pou depoze kèk jèb flè nan memwa ansyen nan memwa prezidan Jovenel Moïse. E vwala, mezanmi entènot, nou pral pran konje de ou, nou pral pran konje de ou, nou pral pran konje de ou, men avan ke nou pran konje de ou, n ap raple w ke nou te devan palè kote ke anpil moun te vin depoze jèb flè avèk bouji an memwa de Jovenel Moïse, nou konnen ke nèg ak zam te rive asasine nan lannwit 6 pou rive 7 jiyè 2021 an, zanmi entènot. Mèsi bokou, mèsi bokou tout moun, e n ap remèsye chak grenn moun ki te pran ti chèz yo, ki te pran ti chèz yo pou swiv kijan sa t ap dewoule, kote ke anpil moun t ap depoze jèb flè anfas Palè Nasyonal la, an memwa de Jovenel Moïse. Rete konekte, dèke gen evolisyon, e nou menm n ap fè w pa de sa. Mèsi bokou tout moun, tchaw tchaw.